Ti mesye, nou sonje ti fanm nan ap pale nou an? Fanm sa ti dam sa pa ret lwen la non menm. E nan zòn nan l toujou pase, ou pa janm wè l? Monchè m konn wè l de lwen, chak m wè l li pa janm kanpe pale avè m. Li pa vle pale avè w? Non. Epi manzè pa difisil non. E may ou pa met deyò. Men sa w ap fè, w ap ede m, w ap ede m. Enben, depi nou wè l pa avè w, ou deja bon sou fanm sa. Bon, ou poko menm renmen a fanm nan epi l gentan ap domine w. E lè w renmen avè l menm ou menm? Prens lan sa ka rive menn. Sa ka rive m poko renmen avè l, l ap domine m koz mwen renmen l. Ou pa dakò avè m non Marco? Prens lan. Non menm, twò bonè pou fanm nan gentan ap domine w. Twò bonè. Se pa mwen. Mwen fanm sa m ap fè w pale avè l kanmenm. M konte sou ou menm. E konsa wi zanmi mwen. Tèlman w gade fanm nan epi l domine w. Mezanmi. Pandan se tan gade kiyès ki de moun ap pale a. A va li vre. Gade manzè vre mesye. Al pale avè l non papa. Ou mèt ale frè wap bon. Met telefòn ou disponib map fè yon kou. Mwen pa plen m konte sou ou papa. Ale ale vit ale vit monchè ale. Hey manzè hey. M pral met fanm sa nan men misye mwen. Voye nèg la anlè non papa. Konnen se sèl ou menm nèg la genyen konsa. Wi m ap jere misye sa tou cho konsa. A chak fwa mwen rele w pa kanpe. Men poukisa se mwen se mwen m siveye nan zòn nan? Se pa siveye. Paske m gen bagay pou m di w ki fè se ou menm m wè. M pa rete ke w gen pou di m. Sa k fè sa? Non. E m gen anpil bagay pou m di w wi. Ah! Malerezman m p ap tande w. Ah men si w p ap tande m, m ka di w nan telefòn, ban m nimewo telefòn ou. Sa w bezwen nimewo telefòn mwen? Paske m gen bagay pou m di w. M vrèman etone w di m gwo bagay la, nimewo telefòn mwen. Eskize m, eskize m. Frè m, kòman w ye la? Yo, alo freo. Oh, sa fè lontan wi. Ah, m konnen w te gen bagay pou di. Yo men, rezidans Etazini an tonbe men, rezidans ou an tonbe. Oh, rezidans mwen tonbe men, Etazini. Ebyen men, gade men, fò fè sa rapid pou mwen papa. Achte tikè a mwen, m ka rantre rapid men, paske bagay yo pa twò dous pa bò isit non men. Ou konprann? Ebyen ok, ebyen ok. M pral achte tikè a pou w ka vini byen rapid men. Anben ok men, pa gen pwoblèm nan fè sa rapid. Ya? Ok, ok. Apre tout sa, misye pa ka pa sou fanm nan. Ah bon? Bon sou moun nan. Te deja bon. Depi fanm tande rezidans se ale li bon. Oh, pran nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn ou ankò? Lè pase cheri, m pa bezwen nimewo telefòn ou ankò. Non, m ka potko vle ba ou l, men kounye a m deside ba ou l. Poukisa w deside ban l kounye a? Men cheri, poukisa w vle imilye m Non, pa fè sa. Non, pa fè sa. Kounye a la w tande viza Etazini. Mete kòd la m ap di w li. Se pa sa, jis mwen vle ba ou l. Non, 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 m pa bezwen l ankò paske w t ap imilye m. Sa m fè nimewo telefòn ou ankò? Non, ou pa bezwen enkyete w. Oh, cheri, m jis potko vle ba ou l, men kounye a m vle ba ou l. Non, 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 non. Mwen deside ba ou l kounye a. Non, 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 mèsi, mwen tounen ba nimewo telefòn nan, tande. Kounye a la viza m, rezidans mwen tonbe nan ki fanm eta isi m te ankò. Se kounye a m deside. Ah bon ok mèsi, rete avè nimewo telefòn ou. Ouff! Senyè gade kote m pèd yon rezidans nan fè enteresant wi.